te mete Esther deyò. Lè l mete Esther deyò, kounye a la, menm jan l te mete Esther deyò a, ou vin wè Ralph with his bad acting. Mete mesye a deyò. Ralph ap act, li bezwen ri. So, ou wè kote papa became homeless. How is it that ou kite papa w deyò homeless, but bòfrè w la, ki te al vann frè li nan djab, kounye a l nan chèz, se nou menm ap mache avè li. I would rather see kote Esther would have went to see her father. Pou papa te ka wè men nèg li pa t bezwen an. I ain't really care for the brother much. Men nèg li pa t bezwen an, men lavi l kounye a, li pral fè pitit. He's gonna be, I would have loved to see Esther took her father in. Frè malfektè ki nan chèz woulèt la, m t ap kite l lakay la avèk manman l. Menm jan l te kite m lakay la avèk manman m nan, m t ap kite l lakay la avèk manman l pou manman l pran swen. Ou pa wè lè manman ap rele l nan telefòn, di frè John malad, John malad. Ki bagay John w ap vin di m la? Ki bagay John w ap vin di m la? Epi se John avèk Esther k ap pran swen li. Esther, ou fè erè tande. Ou pa ka renmen fanmi gason plis pase fanmi pa w. Ou pran yon nèg ki mete nèg yo ba w la kokobe, ou te mande Bondye pou kokobe, Bondye ba w kokobe. Sèl sa sèlman m t ap fè pou Esther, si m te Bondye, m t ap fè kokobe a pa. M t ap fè li vin egal, m t ap still kite l nan chèz. Paske lè n ap mande Bondye, pa, Bondye se yon Bondye li ye. Lè nou mande, mande byen. Pa vin di ou tèlman dezespere ou bezwen yon nèg, w ap vin di Bondye, Bondye, sa w ban mwen m ap pran. Menm lè l te kokobe, menm lè l te nan yon chèz, m p ap mande Bondye kokobe. M ap mande Bondye sa m bezwen an. E sa ke yo di w konsa, Bondye is a gentleman. Bondye jis, sa w mande l la e sa l ba ou. Esther ap kriye, Oh Bondye, Jezi, sa pou m fè avè l? Ou te mande l, ou menm ki pou konnen sa w pral fè avèk kokobe a, ou pral travay, ou pral tounen yon CNA, oubyen yon RN, oubyen LPN, pou al take care l. Kounye a la w pral travay part time, part time, full time, overtime, pou take care nèg ou a. Paske sa w te mande Bondye, kon w ap vin kriye. Sa w gen w ap kriye bay Jezi a. You know, w ap kriye a, ki kriye w ap kriye? No, it's too late, paske yo ben vo mete papa a deyò. Esther is like pregnant, like it's like she's almost, she already know what her baby is, so that means that it gotta be at least 6 months pregnant. Ou konprann? So, I'm gonna be honest with you, and ou mande pou kokobe, so movie sa demontre w pitit, pa gen anyen dyab la ba ou ki pa gen règleman. Mwen menm, m ap mande Bondye tout sa m bezwen, m bezwen an sante, m bezwen pou Bondye fè biznis mwen rive kote l gen pou l rive a, m bezwen pran swen 12 jenerasyon or more. The least I want is to be able to make a living pou m ka pran swen 12 jenerasyon or more. You know, so e sa k fè yo di konsa, priye sou tèt ou, priye sou pitit ou, pa mande mal, sèl sa sèlman m pa konprann. Dyab la frekan anpil, nèg la vini pou l al pran, pou l bezwen rich, pou ba li tan avèk vi l pou l mouri, kounye a la se mwen menm ki pral kokobe pou li. Non, ou bezwen lajan, ou bezwen richès, ou pral kokobe pou tèt ou. Bòkò a frekan anpil, yo dwe al lakay bòkò a, bòkò a ou fin fè frè a kokobe, Jezi geri li, kounye a la, mwen menm vin kokobe. Sa pa fè sans. Paske pa t gen deal pou konbyen moun kokobe. Non, te gen deal pou yon sèl moun. But timoun, aprann lè n ap priye, lè n ap mande Bondye, mande Bondye egzakteman sa w bezwen. Bagay nou desperate la, pou n ap vin di Bondye, menm lè se te yon granmoun li ye, Bondye, menm lè l se si, menm lè don't do that. Don't do that. Mwen menm m pa pral mande, m pa pral di Bondye, oh, se lanmou m bezwen Bondye. M bezwen yon moun ki pou renmen m. M bezwen lanmou. Wi Jezi, wi Jezi, wi Jezi, depi w ban mwen ni, wi Jezi. Mwen menm, non. W ap mande Bondye egzakteman sa w bezwen. Ou bezwen yon nèg k ap fidèl avè w. Paske w se yon gwo fanm, men gwosè pim vant ou. Pa al chita la pou ap di Bondye, ou bezwen nèg la men wotè li, pou l gen vant pla, pou l gen bibit, pou l gen sesi. Anvan w mande Bondye sa nan yon gason, make sure ou jwenn li nan ou menm. Paske mwen menm, m ap priye, m ap di Bondye m bezwen sanble yon timoun 16 an, m bezwen tout kò m inifòm, fè krèm nan fè tout kò m inifòm, fè krèm nan fè tout kò kliyan m yo inifòm, tout sa m mande, sa m mande. Epi, for my husband to love me, to see me only me, sesi sela. Kounye a m pral di konsa, Bondye, m pa bezwen yon nèg ki pa fi, m pa bezwen yon nèg k ap cheat, m pa bezwen yon nèg k ap. Chak lè w di sa, se sa w ap jwenn. Ou wè li di, oh men lè l kokobe Bondye, Bondye ban m yon moun. Sa Estè te genyen? li te dezespere pou yon gason konsa. Estè se yon bèl timoun li te ye. Sa vle di pa gen nèg nan legliz la Estè te ka jwenn? Ey madan manman manman John nan menm nan son lòt pi mal. Oh cheri m te gentan renmen w vè kilè l te gentan renmen w nan? Vè kilè l te gentan renmen w nan? Kibò sa? Li wè John li an son kokobe John li an pa tap janm jwenn moun kounya la ou vin pran pozisyon pou pran swen kokobe l la pou li. Of course lap renmen w. Kounya John ta yon pitit ki genyen nan men li, ki te gen lajan, ou tap vini avè po mouda w li tap bezwen pou John, ou tap ri ti granmoun nan. Epi si te pitit fi li ou te ye, John se te pitit papa w la, ou panse l tap bezwen pou John? Non l pa tap bezwen pou John. Granmoun nan gentan di, ah m gentan renmen w deja, kisa pou pa ta renmen? Menm lè w te jwenn yon midget vin kote w la, menm lè w te jwenn yon granmoun 100 dan, ou dwe renmen l pou John paske w gen yon kokobe nan men w. You know? Then how are you? Miriam, how are you? Wi, Evelyn se sa, Daniela. Si w gen yon kokobe nan men w, ou gen yon kokobe nan men w, kisa w pa t ap renmen an? Kisa k pi mal pase jan John ye a? On moun ki gen yon sèl pye, pye kase, yon bwa kase, kisa ki pi mal pase jan nan kote jan? Si w wè John. Kisa ki pi mal nan kondisyon sa? Kounya la, Estè menm nan fin mande Bondye pou nèg li. Kounya Estè bezwen gigit. E pou gigit wi Estè t ap kriye a nan honeymoon nan. Pou tout tan Estè te avèk John nan. Estè rive, Estè ap kriye, l ap di Bondye, se vyèj li ye. Bon, ou pa abitye a gigit, ou se vyèj. Kite mele w si l pa ka fè anyen. E vyèj ou ye. Ou ka ou pa ka pèdi sa w pa t genyen. Se vyèj ou ye. So what? Si John kokobe, li pa ka fè anyen. Se vyèj ou ye. Ou pa pèdi anyen. E tankou yon ti bebe. Sa ti bebe konnen? Ou se yon vyèj. Ou se yon vyèj ou pa konn anyen de anyen. Kounye a la kon rive manman manman John nan son pi mal. Oh Esther, sa w vin fè la? M konnen w nan ligne de miel ou. Ou konnen pitit gason w nan te ka fè anyen pou li. Kisa l ta pral fè pou li? Menm men John John pa ka kenbe egal, kounya vin di ah Esther, that part was like, lèl wè John nan, granmoun nan te dwe mete atè l mete ajenou to be extra, wi Bondye, mèsi Bondye pou mirak ou, granmoun nan di ah e konsa vre, nou ta wè yon pitit nou gen yon pitit kokobe, Nou vin wè pitit la bagay. E ajenou nou tap mete atè a wi pou nap loure Bondye pou nap vole anlè. Si e ginen nou sèvi nou tap met ajenou, nou tap bagay la, nou tap bagay nou tap lage dlo, nou tap bagay la. Si e Jezi nou sèvi nou tap lage kò nou atè, nou tap leve men nou anlè. Jezi! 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 Ti granmoun nan di, ah! Sa w vin fè la Esther? Lè w nan ligne de miel ou. Granmoun. Ou te konnen w te gen yon pitit ki te tèm. Lè Estè te fin soti nan maryaj la, se lakay li pou l te ale wi. Pou l te al bouyi manje, pou l chita, pou l fè sòs pwa pou John. Pase m pa menm kwè John ka bagay la kage bouch John, fout met yon bibon nan bouch John. Pase yon ti bebe ou te ba li. Kounye a la Estè gen ligne de miel la avèk John sa a. Pou Esther pa wont, Esther rive nan otèl, kisa w te panse w t ap jwenn? Bon ou menm ki mete nèg la kouche sou kabann nan, kisa w panse w t ap jwenn? Ou mande pou yon kokobe, ou bon yon kokobe. Kounye a Esther gen foli nèg. Esther gen foli fè bagay. Esther kòmanse ap rele sou Jezi. Esther kòmanse ap rele sou Jezi. Tata kòman w ye cheri? Esther kòmanse ap rele sou Jezi. Mwen men ri m ri lakay la wi. M ap pale avèk telefòn nan. Esther ap di Jezi, sa pou m fè avè l Bondye? Sa pou m fè avè l? Fè sa w vle avè l. Take care l, sonje ponpèz li, benyen ni, bwose dan ni, pase son son bebe w te bezwen ki pa janm grandi. Benyen ni, bwose dan ni, etire soulye pou li, si l pipi sou li, al chanje ponpèz ki sou li. Sa w te mande Bondye, w te mande Bondye reskonsab, kounye a la ou gen pou al chèche yon bebisitè ki pou veye li, kounye a la ou rive nan ligne de miel, foli nonm pran ou, ki w fè gen foli nonm Esther? On vyèj ou ye. Hein? On vyèj ou ye ou pa ka pèdi sa w pa t genyen. Ou pa sipoze ap vin rele sou Jezi, ap vin kriye sou Jezi. Depi jou wè yo te ba w John nan, e lè sa pou w t ap priye wi. Ou t ap di, ah Bondye kontra sa li twòp pou mwen papa. Bondye m pa kapab non, sa w ban m nan, m se Jonas jodi a la, m ta pito, m ta pito. M ta pito on wèl manje m, li vomi m ni 9 an m pa prale la non, m pa vle l non. Bondye, lè w wè m t ap di w tout sa m t ap di yo la, pou w te ka wè m dezespere, m bezwen yon moun wi. M pa kwè e sa ou genyen pou mwen, depi jou sa pou w t ap priye ba Bondye. Ou ret tann w ap vin di fò w marye. Kounye a la, lè w mande pou marye avè John nan la, kounye a la tout reskonsab se pou ou. Lè w marye, ban m esplike nou timoun, tankou mwen menm ki lakay mwen an la, ki marye a Kris. Kris malad se mwen menm. Tout se mwen menm. E lè sa ou konnen w son madanm wi, e lè moun nan malad wi, e lè sa ou konnen ou son mari wi, e lè madanm ou malad wi. Tout maladi, tout bagay sa yo se ou menm. An, lè w marye a, ou te jwenn John lakay manman li, manman l te reskonsab li, li potko gen madanm, kounye a la ou vin.